Stardens Production l ye. Baby. Depi maten, m ap mache chèche kay la, wi. M pa janm ka jwenn kay bòkò a. Se pa la yo menm non. Ban m eseye rele yon moun. M rele moun nan pou m di m pa jwenn li. Alo? Wi, m pa jwenn moun nan non cheri. Menm avan moun pa pase sou wout la, petèt m ta mande èske li pa rekonèt bòkò a. Hey, tèt chaje. Ban m menm yon ti bebe, ban m mande. Hey, baby. M pale demwazèl sa. Bonswa. Kòman m ka ede w? Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w. Kisa? Ou pa konnen yon bòkò ki rele Aprèdye, silvouplè? Paske depi maten m ap mache chèche l la, m pa janm ka wè kay la non. Aprèdye? O, jan m wè w etone la, gèlè w rekonèt li? M rekonèt li wi, men m pa konn kote li rete. E vre? M te bezwen li tou men se yon zanmi m ki ta pral avè m kote l, li pa t gen tan. M byen anvi al kote l tou men m pa konn kote l rete. Enben sa w panse si nou tou fè wout la ansanm? Petèt nou ta jwenn yon lòt moun nou ta mande pou li? M pa ka di w n ap fè wout la, bon m pa konn kote li rete. Menm jan m kanpe w la, m ka jwenn yon lòt moun tou nou kanpe l, nou mande enfòmasyon. Enben dakò, enben ann kontinye mache. Ok, apre sa kòman w rele menm? Bon! M pa t konnen wout lakay m, kounya m konnen. Ey! E pa madan Stadens m sot wè la kounya, kot li fè la? Wap vin antre bouch ou nan zafè prèt prèt. Ay fout! Ke fout wotè a ti nonm nan! M ap resi ansanm ak prèt prèt! Wi m ap antre bouch mwen nan sa ki pa gade m menm! Pou sa gade m, sa se madan Stadens, madan patwon m, madan bòs mwen! M ka fè w menm jan avèk li. Presyon ap bèy! Langyèt ou, presyon ap bèy! Gyèt parenn ou bout baka, bout rete, demi gode, demi brak, bout diri! Presyon ap bèy! Fè m, kote w fè ansanm avè m, fout ou kalòt la, kote w fè avè l? Adje. Adje kisa? Kote w fè ansanm avè l, frè m? Kote w fè avè l? Oh! Kote w fè, ki kote w fè avè l? Kote w fè avè l? Ki kote w fè avè l? Oh! Ey! Fout, ey! Gad kaka malpwòpte a! Ewa, ou pa kouri. Frèt frèt wi. Non, mwen, nou pa konnen moun, nou pa konnen moun isi a, vle di lavil nou soti. Kote w wè nou, kote w wè nou kanpe la, e mache n ap mache, n ap prale kote a, nou bouke nou fon ti poz. Men nou pa konnen moun isi a menm ki konn bòkò a vredi. Non, non, sa nou pa konnen. Ebyen n ale wi. Ebyen ok, n ale, mèsi. Mèsi dèske nou te kanpe. Dakò. Ebyen ok. Wi, ehe. M ka di aba, aba. Wi, sa k fè m ka di aba? Paske nan moman an la, zòn nan frèt. Frèt kon nan chyen. Wey. Atche, moun yo tifle tout mang yo nèt. Ane sa, rekòt mang sa te bon anpil wi. Li bon kounye a, i gon rekòt kakawo k pral mi. E pa de kòb ki pral fèt non. Wey, zòn nan la, lontan m pa t ka kanpe an baraj yo konsa mwen sèlman m t ap pè. Paske sa k fè m t ap pè, wi gon sèten, on sèten nèg yo bay pou, atche, bon m menm pè lonmen non miche wi. Men yo pran w tou. Yo pran w. Kounye a la se sou senti w ap gouye. Konnen w pa konnen. Ey, jenòm m pale w silteplè. Ou bezwen madanm wap vin kotem koman jenòm ou palem silvouplè a. Mwen m pa rele pou kache non. Ebyen pale vit pale vit pale vit. M pa menm konnen nou menm on peyi tou pyeje m pa konn se voye yo pa voye yo voye pyeje pa. Ou fè twòp kòlè bonswa. Bonswa kòman nou ye. Nou anfòm e ou. Sa gen lè m wap pale pou kòw ou rete wap pankèt pale. Ey talè oh. Bon konnen nou pa konn zòn sa nou ladan. Zòn sa lontan ou pat ka mache ni lajounen ni lannwit non. Evre? Zòn sa son zòn ki te pouri ak malfektè se souf nou kòmanse pran la wi nou kòmanse pran souf malfektè yo kòmanse yo pa mouri non men yap trennen sou senti konprann. Talè jan zòn sa dous la men li pa jwe. Li pa jwe jan w wè figi l ye la jan li mache a e pa konsa li kenbe rat. Ok m pa konnen nan mache lontan la yon enfòmasyon yo tap mande w èske ou pa konnen yon bòkò yo rele apredye? Apredye! Oh, jan etonnè la, gad la fòm. Ki jan resi a yon bout apay? Non, tande, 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 ban m pale ak nou. Kiyès nou di? Non, lè w kwè de moun sa yo nèg gason e mare lakay bòkò apredye la. Gen menm lidan gen menm. Antouka, mwen nèg anm nan, jan de moun sa yo al jwenn m kanpe m sou mitan m. Yo, antouka, nou pa moun isit, nou pa antre nan koz a moun isit. Nou ale menm. Apredye. Apredye! Oh. Sa k pase? Ou rekonèt li? Apredye nou bezwen? Wi, nou bezwen anpil, anpil, anpil. Èske nou bezwen misye vre? Wi cheri, w ap fè nou jwenn li? Anben kòmanse jere m lajan, m bezwen bagay pou m met bagay nan men m. Paske nou pa ka deplase nan zòn pou nou di nou bezwen apredye pou nou pa mache ak anyen nan men nou. Ok, nou mande w pou yon moun se paske nou bezwen. Depi maten n ap mache nan solèy la, ou ka jis fè nou jwenn li silvouplè. Mwen apredye sa wi m konnen misye m konnen misye men mwen m pa mouton bourikade ak misye m pa mouton bourikade ak misye sa vle di bèt sa yo pa m pap fè bri sa vle di kòm tou la pati kreye yo sa vle di m ap tann mwen pou m pale pa mwen kòm moun sòt la ok nou mèt ale madanm se nou ki Pa fache pa fache ok èske w ka fè nou Jwenn kote a, menm ke w pa moute yon bourik ansanm avè a, demen ou ka annik lonje dwèt ou osinon ou depi w kanpe epi w di m men kote a epi n ap avanse sou li, n ap al chèche kote a. Mwen m ta pale ake nou apa, men bon m di sa m ap di nou an klè. Mwen m tèlman renmen w. Oh. E pa lè m di renmen w lan. Bon, depi w jere m. Depi w jere m on bagay la. Kounya la m mennen w lakay apredye. A pa se ou ap ri. Mwen m serye kon pinèz ak epis. Kisa pou yo jere? E pa kòb ou mande, n ap ba w kòb, e montre nou kote a n ap ba w kòb la. M pa bezwen kòb. Devire senti la epi mennen nou lakay apredye. Si nou fè sa. Ah, ou serye mesye? Bon m pa pale avè w, antouka m pa bezwen vire senti nan men w. Nan madam sa m bezwen vire senti. Vire senti nan. Sa w di an pale. Montre nou kote a epi n ap jere w yon ti kòb. Sa w di, èske w pral avè nou kot bòkò a, n ap ba w kòb la paske nou M pa bezwen kòb. On vire senti. Oh, gade yon mesye, sa di, ok, se la kote nou kanpe a la menm pou nou ba w vire senti a? Mesye a pa bon non. Sa w di si n ap ba w kòb la ke bay vire senti a. Ok, sa w panse, w ap pral ansanm avè nou e moutre nou kote a, epi apre nou fin fè sa n ap fè a, sa pa yon pwoblèm, n ap pral yon lòt kote, nan yon apatman, epi n ap ba w vire senti. W ap ban m vire senti a? Ay, ou kòmanse serye avè m la, mwen m kontan, wi. Ou wè la, mwen, ako m annafè, m pa annafè ak ti dam sa. Paske mwen, se ou m santi senti w, ou ka vire byen. N a prale kote, n a prale. N ale, montre nou kote a. Ok, n ale, n ale. N ale. Ki bò n ap fè la? Ou cho? Mwen, mwen. Bon, ou konnen nou bezwen anpil. M ap pran yon kout wòch wi depi nou pa ban m vire senti an. Ann fè sa. Bon, se li ou di pou ki bò vire. N ap mache anpil wi. Ann ale. An, nou konnen, nou Nou mèt mache depi nou jwenn. Ann ale, se mwen k ap mennen w. Oh. Ann ale. Moun tèt cho. M ap mennen nou, se mwen k ap mennen nou yon kote, pa vre? Nou pa konnen. Nou mache lontan la tou, wi. Wi, men se mwen menm k ap mennen nou. Ap gad w ap fè nou mache. Se mwen menm k ap mennen nou, se mwen menm pou nou swiv. Kote nou wè m pase, se la pou nou pase. Si nou pa tande m, n ay tonbe nan pyèj. Sa se zafè ki regade nou. Ou pale anpil twòp. Wey, ou wè misye? Menm si nou wè, nou, kòm si nou pa konnen, se mwen menm k ap di nou. Misye malfektè. Wi, men li chaje tèt, li chaje byen, plen moun k ap travay ak li. Ou konnen.